Nou menm Ayisyen, nèg la konn nan ti travay epi l pè rele yon lòt Ayisyen. Ou konn sa k fè sa? Tande byen. Tande byen dout labanat, labatant. Tande wi. Dominiken an ka nan travay la epi li rele konpayèl li pou l vin travay. Epi talè w anndan anvayi ak Dominiken. Alòske Ayisyen an ka jwenn travay la, epi l pè rele yon lòt Ayisyen vin travay. Ou konn sa k fè sa? Èske w konnen Ayisyen an ka rele yon lòt moun vin travay, epi moun li rele a mete l deyò nan travay la pi devan? Kisa k konnen? Nan bay kout lang, kounye a l gentan aranje l pou l gen kontra ak patwon an, pou l al di, pou l al bay patwon an kout lang sou do moun ki fè jwenn travay la wi. Sa di nou se yon pèp ki pafwa rayisab. Se mo a. Sa di pafwa nou rayisab, nou ipokrit, nou trèt. Le fè ke nou rayisab, e se petèt rezon prensipal ki mete n kote n ye a. Pwiske entèl la, mwen m pa ka la. Se yon sosyete difisil. Chantal François di sa rive m. Li pa nòmal. E sa ki pi tris lan, se ke, menm o nivo de restoran, pa egzanp, Jean Altidore, ou konn rive nan yon zòn la, ou wè gen plizyè restoran Spanish, Espanyòl yo. Yo tout ap fonksyone. Epi moun al manje nan tout. Alòske w gen dwa rive la w wè Ayisyen an gon ti restoran ki tou malman. Epi on lòt pa ka vin ouvri kote l paske ah gentan gen tèl ki la wi m pap ka vin la. Men ki pwoblèm? Si toutotan gen plis restoran ayisyen, enben se si ke gen plis chwa. E se sa k rive an Ayiti wi. Se konsa oligak yo souse peyi a wi. Puiske se yo menm ki kenbe monopòl la. Lòt moun pa gen aksè pou yo fè bagay vini nan peyi an. Eben yo bay pri yo vle. Yo fè sa yo vle. Paske pa gen konkirans. Pa gen konpetisyon. Ayitel te la pa egzanp vwala te vini. Ann pran egzanp nan kominikasyon. Ayitel te la vwala te vini. Menm si yo t ap souse l alepòk paske nou poko eklere nan nivo sa a. Men aprè 12 janvye, men ayisyen, ayisyen engra tou wi papa. Se yon pèp engra wi. Paske 12 janvye 2010, tout telefòn bèbè wi, sèlman Ayitel ki te pèmèt moun ka kominike. Sèlman Ayitel ki te pèmèt ke moun ka kominike. Tande byen. Kounye a, oke, nou kraze Ayitel. Nèg yo fè konplo, nou kraze Ayitel. Baw, nou vann vwala. Kounye a nou gen sèlman Digicel nan peyi an ki fè sa l vle ak kominikasyon an. Natcom, se bagay foulay l ap regle, etc. Kounye a Digicel fè sa l vle. Jiskaske Martin Bout deklare, ebyen li menm, se biznis li genyen, si w vle pran l, pran l, si w pa ka pran l, kite sa. Ebyen Junior Pierre, ou pa ka fè yon eksperyans pèsonèl, ou panse se tout moun ki fè l monchè. Bon e viv m ap viv yo chak jou mèt la. E mwen e sa m konnen m ap pale avè w la wi patwon. Ou pa ka, ebyen se sa, pafwa nou fè eksperyans pèsonèl vin yon standa pou tout moun. Men mwen sa m ap di w la m gen evidans. Alòske se pa paske Spanish la parèt pi bon pase nou non. Men anpil fwa yo antann yo pase nou. E nou gon egzanp ki senp. Apa, gade, gade, gade pou wè Repiblik Dominikèn kòman l ap bouje. Gade w menm. Gade w menm. Nou te gen diktati menm jan avè yo. Fò w fè listwa tou. Gade yo, gade peyi w, epi gade yo menm kòman y ap evolye. Paske se peyi yo dabò. E kisa anpil ladan fè? Yo antre Etazini, menm si w wè yo san papye. Yo fè lajan epi yo al konstwi lakay yo. Aprè yon tan, yo kite peyi an, yo al viv lakay yo. Epi w wè yo gen bèl biznis lakay yo. Pandan ou menm ou ka fè 50 an ou pa janm regle anyen serye. Paske nou kwè nan detwi lòt, nan bay kout poud, nan fè maji, nan fè grimas, etc. Epi nou pa pwogrese. Ekoute, m ta renmen nou menm ki anba live lan la, di m konbyen kominote ayisyèn nou konnen, Ozetazini an patikilye, Kòmsi gon kote w ka ale, kòmsi bèl bagay, bèl espas, etsetera, epi w di sa se pou Ayisyen. Paske nou pa aprann viv vrèman an kominote. On nèg ka fè on eksplwa endividyèl. Sa vle di, on nèg gen dwa gen lajan, on Ayisyen chaje Ayisyen ki milyonè. Sa se eksplwa endividyèl. Men kreye yon sosyete pou n vanse, li pa fasil, men m vin konprann ke se depi nan lekòl yo aprann nou sa. Sitou timoun ki lekòl kay mè yo, kay frè yo. Gen 2 aspè nan sa m pral di a. Timoun nan lekòl, yo aprann li pou l pa viv an kominote. Tande byen wi, pou n pa kòmsi defòme analiz mwen an. Timoun nan lekòl, yo aprann li jisteman, lè l ap konpoze, se vrè ou dwe fè efò pèsonèl, men yo aprann li pou l aprann bare fèy li, kache l pou moun pa gade sou li. Yo aprann li pou l mache avèk ti bwat li, tout bagay li, kòmsi l apa, l se yon moun apa, yo fòme l konsa. Ou ka fè yon konsta, timoun ki lekòl kay mè yo avèk lòt yo, yo toujou diferan. Paske yo ba yon lòt kalite edikasyon, yo leve yo apa. Kòmsi yo diferan de tout lòt moun ki nan sosyete a. Epi w wè anpil ladan yo tou grandi konsa. Yo pa vrèman fonksyone ak moun. E tonton Mèkredi, e yo zuzu tou di, e ben yo zuzu vre wi apa. Tande byen, sa di, yo tou aprann yo pa viv an kominote. Paske tout se bagay pa m, zafè pa m. E ben pwiske se pa m, se pa m, se pa m, se pa pa nou. Eben nou tou pa aprann viv an kominote jiskaske n grandi. Nou pa aprann sipòte youn lòt. Nou plis kraze youn lòt. M ap ba w egzanp ki senp. M wè kèlke m wè kèk kòmantè, Luckner Augustave, je te salue, m wè kèlke kòmantè paske mwen souvan pataje de bagay ki gen pou wè ak Johnson Napoléon pa egzanp. Bon, tande byen, bon m di w yon ti pawòl. Nan zòn bò lakay mwen, m te bezwen goute yon kola choukoun. M pa janm ka jwenn. Jiskaske yon lè se sou Amazon m t achte yon kès. Yo fè m peye shipping nan pi chè ke pri kola li menm. E vwala ke pa lontan la gon zanmi m k ale nan yon makèt epi l wè choukoun li di m sa. M achte l e m di sa. En quoi ça me dérange? Gen Ayisyen t fache paske wi m ap fè piblisite pou choukoun. Men ki mele m, s on Ayisyen nèg la ye li gen pwodui l, m achte l, m di l bon, m pa bezwen lajan pou sa. Dayè, al gade yon kote m te pataje bagay sa, w ap wè Johnson ekri anba li di m li pa vle piblisite. M pa bezwen piblisite Johnson Napoléon nan emisyon m nan. Sinon m t ap mande l piblisite. Li bon m posibilite pou m mande l piblisite. E pa pou sa m pa bezwen piblisite l, e pa pou sa m poste l. Mwen se yon Ayisyen ki pozitif. Kèlkeswa sa ki pozitif, mwen pataje l, mwen sipòte l. Sa se mwen. Si w menm ou toujou met nan tèt ou, etsetera, paske w se entèl, ou pa sipòte entèl, sa se ou. Men se pa TT. Nèg la envesti, pwodwi l atravè lemond ap fonksyone tout kote bagay sa yo. Bon, nèg la ok l milyonè l gen lajan. Men de tout fason, ke w vle l ke w pa vle l, se yon Ayisyen l ye. Si gen plis Ayisyen k milyonè, se yon fyète pou Ayisyen. En quoi ça me dérange si m jisteman mwen pataje sa l pibliye? Gen ki di non, e paske, etc., li gen pwoblèm Morvan, Morvan mezanmi, bon ki mel, èske se Morvan ki di w sa l menm? Se paske n pa gen dimansyon jisteman pou n aprann apresye les valeurs. E se sa n fè pi byen. Detwi tout sa n gen kòm valè. Nou pa ankouraje la pozitivite. E se sa k mete n la a. Paske nou pa aprann viv an kominote. Nou pa aprann viv an kominote. E se egzakteman sa wi frè Telor te di nan mesaj li a. Entèl pa bya entèl, puiske entèl pa bya entèl, poutèt sa w pa bya entèl. Bon, pou egzanp, nèg ki bay tèt li non Ti Jan an lotbò a, Ezayi Seza. Ou wè misye ki t ap salanbe m pou Ti Grèg. Avèk my man. Youn nan pi gwo sipòtè misye se Nerline Valcourt. Alòske youn nan pi bon zanmi m gen se Nerline Valcourt. Men en quoi ça me dérange? Kidonk, paske m byen a Nerline epi m entèdi l pou l sipòte zanmi l. Men c'est son choix personnel. Poukisa nou pa aprann sa kòm Ayisyen? Kòmsi paske entèl pa byen a entèl, epi ou menm tou w pa byen a entèl. Yo rele sa sousou, blofè. Yo rele sa yo rès moun. Gon seri de ti blofè sou rezo, paske entèl atake entèl, yo menm tou yo atake entèl. Yo rele sa ti blofè. Yo rele sa ti blofè, ti vòlò, ti pa t espere, ti pantan. Enben, ekoute lasosyete. Gen dimansyon pou konprann li. Fò aprann chita parmi les grands. Se vre, Etzer Vilaire te di ke les grands sont grands parce que nous sommes à genoux. Mettons-nous debout, ils ne seront plus grands. Men jisteman, si n aprann chita parmi les grands, n ap panse kòm les grands, n ap gen dimansyon, n ap gen diskou des grands. Paske youn nan bagay nou genyen kòm Ayisyen, tout bagay nou se ti. M pa gen pwoblèm pèsonèl a Guy. Men w wè Ti Guy a? Si w wè m pa pale de Ti Guy, pa gen cho. Donk kite Ti Guy a la, m ap jere l toujou. Sa di, m pa gen pwoblèm ak kèlkeswa nèg lan. Depi w ap fè sa k pozitif, mwen sipòte w. M pa sipòte blofè, pa t espere, ti pantan, k ap fè demagoji sou rezo, k ap mache bay moun presyon, etsetera. E pa a moun sa yo m fonksyone. Mwen fonksyone a moun ki kiltive la panse pozitiv. E se mwen k TT a. Donk, si w pa konn TT nan pati sa, chèche konnen l plis. Mwen ankouraje la pozitivite. Mwen sipòte. Gen anpil ti blofè w wè jodi a k ap atake m, k ap di bagay sou mwen. Mande yo ki pasyans m pran avè yo pou m ede yo konprann de bagay. E se konsa m ye. Depi lè m lekòl, mwen renmen ansenye. Sa di tout sa m konnen, m pataje l ak moun. Sa pèmèt mwen konnen plis. Se konsa m fonksyone. Tout moun ki kotwaye m konnen sa lakay mwen. Tout sa mwen konnen, mwen pataje l ak moun. M gen mwayen m konn, m ka fè kòb, m di w, men sa w fè pou fè kòb la. M pa gen anyen m kache pou moun, depi w mande m sa. Gen anpil ti jèn ki sou rezo a, si yo vle yo ka temwanye sa. Mande anpil ti blogè ki ekri m, lè yo ekri m kòman m pale avè yo. Mande anpil ti jèn k ap pwodui, lè yo ekri m an prive, kòman m pale avè yo. Si gen yon bagay yo mande m ke yo pa konnen m konnen l, m di w men kisa pou fè pou fè pou reyisi ladan l. M toujou ap pataje sa m genyen. Sa vle di ke le partage, e se sa m aprann, m aprann sa yo lekòl, nan fanmi, nan legliz. Legliz ak fanmi se de kote ki jeneralman bay moun nosyon de valè sa yo. Men gon seri de moun tou ki pa gen fanmi. E yo leve san fanmi. E san fanmi yo ye. Ou konprann sa m di w. Sa vle di ke Jerry Alectus, fòk ou aprann pataje ak moun. Fòk ou aprann ankouraje moun. Fòk ou sispann egoyis, legosantrik. Fò nou fini ak kestyon sa a, si nou vle Ayiti sòti kote l ye la. Malerezman, mwen konstate nan peyi nou, nou plis ini dan le mal. Ou wè nèg yo fè yon gwoup yo rele Viv Ansanm. Men yo pa ini jisteman pou le byen d'Ayiti. Yo di Viv Ansanm pou yo detwi Ayiti, pou yo destabilize Ayiti. Pou yo detwi tout senbòl peyi a. Nou pa janm ini nan bon sans lan. Se dan la negativite nou ini malerezman. Ekoute, Doujni la souriante, Sylvestre te la depi moun nan engra mwen pèl. Non, engratitid la, li anpil, li anpil. Paske mwen menm, men, m pap janm sispann fè byen. Fòk ou aprann, fòk ou kontinye fè byen. Menm si m ta miltimiliyonè, m pap janm bliye Frero Lambert, ki se premye nèg Ozetazini lè m rantre ki di m TT, Monchè, m pa ka ba w anyen la non papa, men sa m ap ba w, wè liv sa, etidye l, degaje w, al pran tès ou, epi bat lavi a. Frero Lambert. Kote m konn Frero, misye sèlman konwaze avè m nan RCH 2000, li se oditè m a distans. M te nan RCH 2000. Depi lè sa nou konekte jiska prezan. Se menm ka de figi pou Nerline Valcourt. Nou byen epi plis pase yon kenzèn dane. Ekoute la sosyete. N ap viv nan yon mond ki difisil. E fòk les, m ta bouch mwen chape, m ta pral di otorite, m pa gen sa avè l Claudy, men fòk les acteurs haïtiens, les acteurs politiques, les haïtiens conséquents, les patriotes, nèg ki pa Cicéron Dimanche, fòk nou aranje n pou n sove peyi a. Jean Bertrand Aristide te di nan yon diskou, si nou pa sove diyite n, diyite n ap sove kite n. Kite m di nou sa, Gesner Semesca, Gerda Dorcé, Pierre Jacques Joseph, doktè, Optimum Clinic, tande byen. Prezidan Aristide te di si n pa sove diyite n, diyite n ap sove kite n. M ap di n sa klèman, Maria Dupont, si nou pa goumen pou n sove Ayiti, Ayiti ap sove kite nou. E fòk nou fè yon jan kòm Ayisyen pou n sove peyi a. Paske kote Ayiti ap plonje la a, se yon sitiyasyon ki plis ke grav. E m pa kwè se blan an k ap vin wete nou la. Okontrè, blan patisipe nan sa n ap viv la. Avèk kolaborasyon, avèk sipò de Konze, de Siseron Dimanche, pou mete n kote n ye la jodi a. Sèlman Ayisyen otantik ki ka sove Ayiti. M souvan raple listwa de James Monroe an 1823, Lamerik t ap konnen yon moman ekstrèmman difisil. Lewòp te deside, te pran responsabilite l pou l te pote sipò bay Lamerik. James Monroe te gade, li wè sa k ap fèt la a, jan l ap fèt lan, li gon sèl diskou l te di, li di Lewòp fè yon ti kanpe, fè yon ti tann. Misye rete, li pran responsabilite l pou l di klè, Lamerik aux Américains. Il est grand temps de dire à l'instar de James Monroe, Haïti aux Haïtiens.